Salut tout moun! Nan videyo jodi a, nou vin prezante w 7 moun. 7 moun sa yo, fason senp yo te fèt la, yo pa t satisfè. Ebyen moun sa yo arive modifye kò yo yon fason pou yo ka fè tèt yo plezi. Moun sa yo vrèman trè etranj. Enstale w byen pou n ka al dekouvri moun sa yo ansanm. Mwen kòmande w gad videyo a jiska lafen paske nimewo 5 lan vrèman dwòl. An premye pozisyon nou gen yon eskelèt vivan. Tèt mò se yon tatouaj ki pi popilè. Gen anpil moun ki wè sa pa anyen pou yo met yon imaj tèt mò sou kò yo. Men, Eric Ramirez ki nan Kolonbi ale vrèman lwen ak dosye tèt mò sa. Li fè tout sa l kapab pou l ka fè figi l sanble ak yon tèt mò. Li te kòmanse fè tatouaj masif nan vizaj li pou l ka sanble ak tèt mò. E malgre sa, Eric pa satisfè. Li fè retire nen l avèk orak li pou l ka plis sanble ak yon tèt mò. An gwo, misye kòmanse ap modifye kò li depi a laj de 12 an. Depi lè l fin pèdi manman l, li di se sèl fason li ka fè tèt li plezi lè li twouve manman l nan syèl la. Eric fann lang li an de, epi li ba l yon koulè gri. E li kolorye tout koulè blan ki nan zye l yo, li fè yo vin gen yon koulè gri. E li vle vin transfòme tout kò l an eskelèt tatou. Anfen, agiman stipid sa misye ap chache a vrèman dwòl. Si w gen ide yon bagay w ap di de Eric, di nou sa nan espas kòmantè a. An dezyèm pozisyon nou gen yon ekstratèrès. Prèske tout moun sou tè a pa kwè si ekstratèrès egziste. Men, a kisa li t ap sanble? Ebyen, moun Kanada sa yo ka ba w yon ti kras ide. Moun sa yo, sou Instagram yo lage plizyè foto ki choke piblik la. Moun sa yo pa menm gen 30 an, e yo gen anpil evolisyon nan endistri mòd la. Moun sa yo kreye de konteni ki sanble ak zonbi, e yo abiye yon fason tou ki fè yo sanble ak zonbi. Daprè yo menm, yo santi yo sanble ak yon ekstratèrès. E moun sa yo kale po tèt yo nèt. Ana di li sanble ak yon anplwaye bibliyotèk. E Steven pa janm konn a kisa li sanble. Ebyen, malgre jan w wè yo modifye tèt yo a, yo fè anpil siksè nan vi a. An twazyèm pozisyon nou gen yon jako gason. Misye rele Ted Richard, men akoz de sa l fè nan vizaj li, yo vin rele l gason jako. E sa fè plizyè ane depi ke Ted ap bat pou l sanble avèk yon jako. E li gen plis pase 100 tatouaj nan vizaj li avèk kò li. E li gen pase plis 50 tip kalite tou yo pèse nan figi l. Li fè anpil tatou anndan zye l pou l ka sanble ak bèt sa. Ted menm koupe zòrèy li tou. Men, aprè l fin koupe yo, li wè san zòrèy li, li p ap ka fè anyen. Li te oblije met 2 ti fè nan zòrèy li pou l te ka met linèt. Pou dezi Ted gen pou jako, li pa fè sèlman tèt li sanble ak jako sèlman. Li fè kay kote l rete a tankou yon kalòj zwazo. Pafwa, li konn menm manje ak jako yo. Ted fè premye tatou l an 1976, e aprè l fin modifye tèt li, li pa janm pale ak pyès fanmi l. Pou li menm, se jako ki fanmi l depi lontan. Lane dènyè, Ted fiyanse avèk Rebecca, e Rebecca pataje yon ide sou konpòtman Ted. Li di Ted gen yon sendwòm ki rele dysphorie des espèces. Sa sinifi ke sèten nan moun sa yo santi yo mal alèz nan yon kò imen, e yo idantifye tèt yo kòm yon tip mamifè oubyen yon animal. An katriyèm pozisyon nou gen granmoun tatou. De granmoun aje sa w ap gade la rele Charles Hennequin avèk Charlotte Gerstenberg. Moun aje sa yo, se yo ki gen plis tatou nan mond lan. 91 pousan kò yo desine ak tatou sèlman. Charlotte gen 70 an, e li fè premye tatou li a 57 an. Tout tatouaj sa w ap gade sou li yo, li fè l aprè mari l mouri, paske mari l te kont tatouaj. E li rankontre ak yon nouvo moun ki pi konpreyansif ki rele Charles. Li rankontre avè l nan yon salon kote yo fè tatouaj. Pandan Charles ap fè yon tatouaj nan hanch li, fi a vizibleman nève. Charles kòm yon djètlemenn, li pran men li tou dousman epi li fè 2 zèdtan ap pale avè l. Ebyen, se konsa istwa damou an vin kòmanse. E jounen jodi a, yo genyen pi gwo rekò kòm moun ki gen plis tatouaj nan tèt nan mond lan. An senkyèm pozisyon nou gen laj pèsin. An 21nyèm syèk, kilti wòk la akeyi yon nouvèl tandans, kote ke yo fè yon gwo tou nan zòrèy yo. Tou sa a gen diferan tay ladan l, e pafwa yo itilize lòt pati nan kò yo pou yo fè pèsin sa, tankou nen yo oubyen lang yo. Pèsin ki pi laj la se 10 milimèt de dyamèt, men yo konn detire po a ankò plis ke sa. Mesye sa w ap gade la antre nan liv Guinness dè rekò a kòm moun ki gen pi laj tou nan zòrèy li. Ameriken sa rele Kalas Awey. Li gen yon tou nan zòrèy li ki vrèman laj, e w ap ka pase men w ladan l. Kalak fè plizyè lòt modifikasyon sou kò l, tankou yon kòn silikòn ki plante nan tèt li. Nan nen l avèk sousi l, li gen anpil klou. E avèk plizyè tatou ki plase nan vizaj li osi. E li se yon pwopriyetè estidyo tatouaj avèk pèsin. Sa misye fè yo pa twò siprenan. Pa bliye di nou sa ou panse de misye nan espas kòmantè a. An sizyèm pozisyon nou gen anpil nwa. Koulè nwa se yon koulè ki popilè nan endistri tatouaj la. Sèten nan moun yo konn kolorye yon ponyèt yo oubyen yon pye yo koulè nwa tatou a. Men mesye sa a kouvri tout kò l ak yon tatou nwa. E menm pati blan ki nan je l la li kolorye yo an nwa. Rezilta sa a fè anpil moun pè. Men li pa janm kanpe la. De jou an jou l ap kolorye yo plis pou koulè a ka vin frèch. Rèv li se pou l vin yon moun abstrèk avèk yon penti Picasso. Men enpòtans li se ke misye plis satisfè aparans li. An setyèm pozisyon nou gen vrè klon. Mesye sa w ap gade la rele Richie, l ap viv Los Angeles. Lè li te timoun, papa l te mennen l nan yon espektak kostim e li te wè pou lapremyè fwa yon kloun. Depi lè sa, misye detèmine pou l devni yon kloun lè li gran. Lòt bagay misye te renmen se fè cheve, men li jwenn mwayen pou l konbine toulède rèv sa yo. Li deside koupe cheve moun yo pandan l ap abiye tankou kloun. E li tatouwe vizaj li epi li modifye bab li. E li mete plizyè enplan sou po li. E li bay cheve l yon koulè wouj. Aparamman, kliyan l yo frikat pou imaj li. Men avèk yon sizo nan men l, l ap toujou parèt ankò pi efreyan. Video a fini la, abòne ak chanèl la, peze ti klòch la pou pa rate pyès nouvo video nou yo. Pataje video a pou plis moun ka wè l. E pa bliye di nou nan espas kòmantè a moun ki pi etonan pou ou menm. N ale, n ap wè nan yon lòt pwochèn video.